Ou se yon fanm, ou se yon imen, ou genyen libido k ap fonksyone, pilsyon k ap fonksyone, e jounen jodi a ou pa gen mari, sa pa janm rive w, ou gen yon dezi, m pa konnen, charnel ou seksyèl. Poze bon kesyon. Non. Deja wè sa se bout pawòl, se blòf. Ke m te toujou mande Letènèl retire dezi la. Si w fè 3 jou ap fè humm. Si w fè 3 jou ap fè. Pou travay la ka fèt. Vire pou koke m. Sa vle di Letènèl fè travay la konplètman nan mwen. Papa pitit mwen, se yon moun ke m pa t ka viv san li, san m pa tande vwa l menm yon jou. M tou pa rele sou telefòn mwen, sanwont! Kounye a m mèt fè 10 an m pa tande l la, sa pa nwi m. W ap rele sou telefòn mwen! W ap rele m ankò! Pa gen lòt nèg k ap lanse ti flèch? Ou t ap soufri cheri men delivrans mennaj ou pote pou ou. Gen moun ki di dènye pwofèt la, m kwè se te Jan. Jan 3, Jan Pyè. Se Jan? J E A N pwen 3, an abreje, fò Jan. Pa dwe gen pwofèt ankò nan mond lan, sa w panse? Mande yo, mande yo. Poukisa Moyiz di, dans la suite des temps, gen yon moun menm jan avè l ki gen pou vini, ki pou mennen nou, k ap pran nou, k ap mennen nou nan kote nou dwe ale a? Etazini m prale. Ki moun li te fè alizyon an lè sa a? A, li di yon moun menm jan, parèy li. Ou serye? Men kounye a la, Letènèl di m, se mwen l chwazi pou mennen pèp la kote l dwe ale a. Ah cheri. DJ Tom. Wow! Dènyè kesyon m ap poze w, sè Silvanie, se Bondye ki voye w, ou enkarne, m ta ka di, Èv, plizyè fwa. Ou kwè bagay m pa ka tande sa? Kòman fè pa gen pouvwa de gerizon, pouvwa resisite lè mò? Moun ki mouri yo, nou ouvè pou nou antre an kontak avèk tout. E li montre m ke mò ap leve, tout bagay sa yo ap fèt. Ou menm ki se Èv, ki gen kontak, ou pa ka pale avè l pou mande l gras? Men sa bouyon an te manke a. M pa vle kontredi, kòmsi, si se yon delivrans, si se yon e konsa pou nou delivre, m pa vle al di, fè nou gras, epi kounye a pou nou tou ret nan sa nou ye a. M konnen se sa w ta pral di m. M te gentan konnen. Mwen menm, si m al, m ap mande Bondye gras pou l pa fèt, e Letènèl di chak sa m tape, li monte devan l, se tankou yon tablo. E lè m di bagay la, l ap fèt. DJ Damks, ann kite sa pou lòt fwa. Paske anj yo la pou egzekite l. DJ Damks.